Bonjou, byenvini ak nouvo videyo sa a ke m pote pou nou. Nan okazyon sa a, m pral montre w kijan w kapab fè telefòn Android ou tounen menm jan avèk yon iPhone. Pou fè sa, li pa twò konplike, w ap jis bezwen ale sou Play Store, n ap chèche Play Store nan telefòn nan ki anlè a la, n ap klike sou li. Epi n ap pral chèche yon apli, n ap pral telechaje yon aplikasyon k ap pèmèt nou transfòme telefòn nan an iPhone. N ap ekri non aplikasyon. Lè n fin ekri non aplikasyon an, n ap klike sou li. Epi n ap chèche aplikasyon an. N ap klike la, sa se aplikasyon an. N ap klike sou li. Epi n ap klike sou enstale. Toutfwa ke ou ta gen difikilte pou telechaje aplikasyon sa a, pa bliye ke m ap kite link aplikasyon an pou ou nan deskripsyon videyo a, yon fason pou w pa rankontre okenn difikilte lè w ap telechaje l. N ap kite aplikasyon an fin enstale. Pa bliye abòne ak chanèl lan, pataje videyo a ak zanmi w, fanmi w, yon fason pou yo ka dekouvri nouvo metòd sa. La nou gen aplikasyon ki fin ap enstale. Otomatikman nou gentan gen aplikasyon nan monte sou li. N ap kite aplikasyon fin inisye. Epi n ap klike sou Start. N ap klike sou Otorize, telefòn mwen an espanyòl, se sa k fè l make Permitir. Nan ka pa w la, w ap wè l make Otorize, w ap klike sou li anlè a. W ap klike sou Otorize ankò. La n ap klike la, nan ka pa w la, si telefòn ou an franse, l ap make toutes les actions. N ap klike la, epi nou pral bay aplikasyon an otorizasyon. Epi n ap klike nou aktive sa. Epi n ap tounen. N ap klike sou li ankò pou n ba l yon dènye otorizasyon. Apre sa, n ap klike sou aksepte. N ap klike sou aksepte, n ap tounen ankò. Epi n ap kwoche sa, n ap klike sou start. Otomatikman la, nou gentan gen telefòn nan ki transfòme an iPhone 14. N ap kite l fin mache. W ap wè la, nou gentan gen telefòn nan, n ap klike sou sa. Nou gentan gen telefòn nan ki transfòme an iPhone 14 nòmalman. W ap wè la, li gentan pa menm jan ankò. Li gentan ba w aspè iPhone 14 lan. N ap gade tout aplikasyon la nou gen. Sa k te sou telefòn nan, w p ap pèdi pyès aplikasyon w te gen sou telefòn nan, ni foto, anyen. Tout bagay ap rete. Senpleman aspè telefòn nan k ap chanje, n ap chanje l an iPhone 14 Pro. La w ap jwenn yon seri de aplikasyon ki genyen sou iPhone 14 lan. Sa yo se jwèt ki genyen tou, si w vle w ka telechaje yo pou jwe yo. Ou ka klike sou Recordar mi elección. Yon fason pou telefòn nan pa chanje an Android ankò pou l rete sou sistèm iPhone la epi w ap klike la. Ou kite l mache. La otomatikman ou gentan gen iPhone nan. Ou gentan gen sistèm iPhone 14 lan nòmalman. Donk si w te renmen videyo a e ke w apresye sa k fèt la, pa bliye kite yon like nan videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w, e kite yon kòmantè pou w kapab ankouraje nou. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt lè.